Se malere ke yo te oblije rive la pou yon pwoblèm administratif ki anfèt pa depann de yo e ki pa toutafè tou depann de pèsòn, si m kab di sa, se yon sistèm. Se administrasyon an ki yon ti jan lan. Men la bòn nouvèl se ke menm gentan sòti oubyen si yo an enpresyon toujou. Paske jiska maten an, administratè, antouka responsab kontabilite nan ministè sante, te nan ministè finans pou finalize pwosesis la. Sa m vle yo konprann se ke se pa paske yo fè grèv ki fè chèk la soti. Yo pa ka fè yon chèk soti an 2 zè de tan si pa t deja te gen yon mekanis ki anklanche pou chèk la soti. Malerezman, se konsa l ye. Li swa 3 mwa ou 4 mwa ou 5 mwa ou 6 mwa. Donk, se petèt yon ti pwoblèm denkonpreyansyon ki fè yo te rive a panse ke se grèv la pou yo fè oubyen arè de travay la, si w vle, pou sa ka ap regle. Men se pa sa ki ap regle pwoblèm nan anfèt. C'est un problème qui était déjà en voie de résolution. M pa di y ap resevwa 11 mwa, m pa konn ki montan chèk la ap ye, men se si ke y ap resevwa plis ke yon mwa. An jeneral, yo pa janm resevwa yon mwa alafwa. Se toujou aprè yon sèten tan, lè pwosesis la fin finalize, yo ba yo yon kantite de mwa. Men kèlkeswa nonb de mwa ke yo genyen ke yo pa touche a, o final, avan fen pakou a, y ap fini pa touche l. E se sa ke moun yo dwe konnen. Menm lè Leta gen yon reta pou l peye w, tan w fè ke w p ap travay la e yo pa soustrè l sou chèk ou. Sa vle di ke si yo fè yon semèn, 2 jou, 3 jou an grèv, lè y ap touche, yo touche pou lentegralite di tan. Men gen yon mizopwen pou n fè tou, se ke les résidents, ce ne sont pas des salariés, ce ne sont pas des employés budgétisés de l'État. Ce sont des gens qui sont en spécialité, donk y ap aprann spesyalite yo, e yo sou yon ribrik ke yo rele ribrik stagyè pou ministè la. Se sa ki bay ti pwoblèm ki fè pwoblèm nan rekiran. Paske se a chak fwa ke w oblije reprann menm pwosesis lan. E menm antre an premyè ane, fò l gen yon lèt dangajman siyen pa minis lan pou voye nan finans pou swivi administratif lan fèt. E menm rezidan sa a, menm lè l pase l al nan dezyèm ane, fò w refè menm pwosesis lan, paske se pa tout moun ki rantre nan premyè ane.